A wi, se te yon 14 mas. 14 mas 2022, Signal Plus ta pral fè premye reyinyon l, swit aprè rekòmandasyon yon seri de etidyan ki te nan coaching nou ki t ap mande nou, Coach, fè yon espas pou nou kote ke n ap kapab toujou gen kontak, n ap kapab toujou anba je w pandan ke n ap trade. E se menm etidyan sa yo ki te mete ansanm, ki te deside ki pri ke Signal Plus t ap ye, yo te chwazi ke se 50 dola chak moun k ap vin nan klèb sa a ap peye 50 dola pou yo fè pati klèb sa a. E nan kòmansman Signal Plus te gen yon objektif. Objektif sa a, se kòmanse avèk 20 moun, 20 moun sa yo, yo pral konstwi yon elit, kote ke yo pral envite lòt moun vini nan gwoup sa a pou yo kapab vin grandi ekonomi yo menm jan avèk yo. Nou konnen nan tout sa ke n ap fè, toujou gen difikilte. Nou kapab di, pi gwo pwoblèm, pi gwo difikilte ke nou rankontre, anpil nan moun sa yo ki te nan kòmansman, ebyen, yo pa t gen yon objektif vre. Otomatikman ke moun nan wè li fè yon 500 dola, li fè yon 1000 dola, yon 2000 dola kòb li monte, ebyen moun sa yo, yo toujou pran kòb yo, swa ke y al achte pen a kafe, swa ke y al achte marinad, mezanmi li vrèman tris, men nou oblije di l. Men konsa tou, gen anpil moun ki rete la k ap konstwi ekonomi yo, k ap grandi avèk Signal Plus. E objektif la pa chanje. N ap toujou kontinye envite plis Ayisyen vin fè lajan avèk Signal Plus. E depi yon moun vin nan Signal Plus, ou respekte prensip avèk disiplin, ou gen 99 pousan chans pou w reyisi ekonomikman. E nou kapab di sa tou, n ap kontinye travay toujou pou nou bay plis jèn yo opòtinite pou yo kapab grandi ekonomik. Paske gen sitiyasyon ke n ap gade nan peyi nou, se paske jèn nan leve, l ap fè yon mwa, menm 10 dola ameriken, menm 5 dola ameriken, gen jèn mwen konnen, jèn gason 19 an, 20 an, 21 an, 29 an, ki pa menm kapab antre pandan yon mwa. Ebyen, avèk posiblite sa ke Signal Plus ba ou, ou kapab vin trade, ou kapab fè 20 dola pa jou, ou kapab fè 30 dola, 50 dola, 100 dola pa jou, tou depan de entèlijans ou, tou depan de tay account ou, ebyen w ap kapab grandi ekonomikman. Pou fen ane sa a, ou dimwens pou 14 mas 2024 k ap vini an, nou swete ke n ap gen plis Ayisyen toujou k ap gen objektif vin trade pou yo kapab konstwi yon ekonomi. Paske si w leve chak maten, ou kapab fè 30 dola, ou kapab fè 40 dola, ou kapab fè 50 dola pa jou, w ap konstwi yo, ebyen se gade w ap gade, w ap vin gen yon ekonomi ki stab, w ap kapab ede frè w, w ap kapab ede fanmi w pou yo sòti nan kriz ekonomik, nan difikilte ke yo genyen. Signal Plus renmen nou tout. Gen yon ti bagay nou toujou renmen di, pa gen sekrè nan fè kola. Se aprann pou aprann.